M tande entèvyou kote Joverlein t ap pale, rakonte kòman sa te ye pou li apre lanmò papa l. Franchman, sa fè m mal. Nan yon premye entèvyou, Joverlein Moïse fè konnen ke se pa Martelly ki te koz papa l prezidan oubyen se pa t pati Martelly a, men se te yon lòt pati, Washington. E l menm fè kwè pati sa a, pati politik sa a te kite papa l nan wout. E se pral pwouve aklè, apre lanmò papa l, l al chèche refij nan anbasad ameriken pandan l te gen viza ameriken kòm pitit prezidan. Etazini pa asepte pou l t ale Etazini. Sa vle di, yonn, pati politik Washington ki te mete Jovenel sou pouvwa a kite l. 2, yo fin tiye Jovenel, pitit la ap eseye pran refij li pou l ka ale pou l sove lavi l, Etazini pa ba l pase. M swete w konprann nan ki reyalite misye te twouve l. Paske, jodi a la, anpil moun ka di pèp te vote, pèp te sesi, pèp vote, pèp sela. Moun ou pral genyen k ap dirije w yo, moun ou genyen k ap dirije w yo, se Etazini k deside yo. Menm lè w tande pèp te vote, pèp te sesi, pèp te sela, si Etazini pa vle yo, y ap koule l. Men s on wont. Chili pou yon moun prezidan Chili fòk se pèp la k chwazi l. Eske kounya la prezidan aktyèl Chili a pral di Bolic e Bolic se te Etazini k te mete l? Non, se pèp la k chwazi l. Brezil se pèp brezilyen an k chwazi. E Meksik ankò m kwè se pèp meksiken an, pèp meksiken an k chwazi. E Nan chak peyi se pèp yo ki chwazi dirijan yo. Sèlman peyi k anba lòd Etazini oubyen ki fè pati eta Etazini yo, se Etazini ki deside, ki met premye minis, m pa konnen. Men, si n pa yon eta nan Etazini, Si nou pa yon eta nan Etazini, si tout fwa nou lib jan nou toujou ap di l, mwen menm m pa wè libète a. E kòmsi m wè chèn nan nan pye nou wi. Kòman fè se Washington ki met prezidan lakay nou? Kòman fè se yon pati politik Washington ki te met prezidan lakay nou? Èske w ap kontinye di w lib? Pandan chèn nan nan, chèn nan pa nan pye w, men l nan mantal nou. Li nan tèt nou. Nou gon bann dirijan k restavèk. Se ameriken k mete yo pou fè travay ameriken. Paske le menm moman ou Jovenel deside pou l di ti rès la pou pèp la. Li deside di l ap goumen pou pèp. Se la a Jovenel mouri a wi. Pase pa gen pèp vre. Tout nèg ki moute nèg yo vin fè afè pa yo, defann kòb yo, epi apre yo lage pye yo. Men Jovenel menm ki al di ti rès pou pèp k ap eseye defann pèp la, Jovenel mouri. Franchman, sa fè tris lè w ap tande videyo a. M swete kouraj ak fanmi sa, paske reyèlman yo te vle Jovenel travay pou yo, men misye pa t vle. Misye pèdi lavi l.